sa ki ta sipoze di yo. Men sepandan, e ou ta pale de cette question des ressources humaines. Dayè, m panse ke nan kèlkeswa enstitisyon ki ap fonksyone, sa ki sipoze an priyorite se resous imèn nan dabò. Se resous imèn nan dabò ki sipoze an priyorite. E kèlkeswa tip denstitisyon ke l ta ka ye a. M panse ke sosyete nou an de jou an jou, li, jan ke ou te di l talè a, li ap prale de mal en pire. Ale de mal en pire dans la mesure où que c'est un problème à la base, c'est un problème basique, je dirais. Paske se edikasyon a la baz la ki pa t fèt ki pèmèt aske ou wè sosyete a, il y a ce qu'on appelle en sociologie de la famille, c'est ça Fridney? Il y a ce qu'on appelle le déclin de la famille. Donk sa vle di sosyete a li menm li vin de jou an jou ap ale de mal en pire. Mentnan, paran yo pa fè, pa jwe wòl yo ta sipoze jwe a. E an segon lye, m panse ke lekòl, dayè, lakay paran an resevwa, y a ce qu'on appelle enstriksyon, edikasyon de preferans. Epi a lekòl, ou resevwa enstriksyon an. Donk, si depi a la baz ou pa t gen yon edikasyon de kalite ke ou te resevwa depi a la baz, di m sa w vle, enstriksyon an, li p ap janm fèt jan ke w ta sipoze fè l la, jan ke w ta sipoze, jan ke l ta sipoze ye a. M panse ke li rete a paran yo pou la jenerasyon montant, alò m vle pale de jenerasyon ki ap vini aprè mwen an, pou ke yo, paran yo yo menm yo kapab jwe de pye, anfèt yo kapab jwe pye e men pou pèmèt aske timoun ke y ap leve de menm jan adaj la di l, Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera point. Cela est dit que abitid ke w bay timoun nan depi a la baz la, donk se li menm ke l ap kenbe. Men di m sa w vle, si toutfwa ou ta devye nan sa, timoun nan w ap wè sa ke w te espere a, li p ap janm sa veritableman. M panse ke talè a Hansen sot fè yon apwòch kote l di ke se dyaspora ki prime koulye a la. E ann di ke gen yon fenomèn la, m konsidere sa tankou yon fenomèn, cette question de lakay Biden nan. Dayè, gen anpil timoun k al lekòl, men lespri yo, kò yo lekòl la, men lespri yo ayè. Y ap tann kilè yon imel a tonbe pou yo a wè ke yo konfime. M panse ke sa la, e bagay sa li jwe yon gwo wòl sitou nan edikasyon timoun yo. Kote ke timoun nan ka nan klas la, li pa vrèman sousye de sa w ap fè a. Lespri li ayè. Ou ta kapab poze timoun nan yon kesyon, di ki nosyon ke ou sot wè. Timoun nan ap dan le pétrin, l ap dan lenposibilite pou l ta ka di w kisa egzakteman ke ou sot wè a. Sa li fè sosyete a yon mal. M wè tout moun ap jwe ak bagay sa. Tout moun pran l kòmsi se kite peyi a. Il est vrai que nos dirigeants, nos autorités étatiques, yo pa ban nou, kòmsi yo pa ban nou, anfèt, yo pa ban nou angouman, yo pa ban nou, kòman, ankourajman pou ke nou ta rete viv nan peyi a. Men, vu à ce que yo pa ban nou angouman pou nou ret nan peyi a, se edikasyon nou an tou k ap pran kalòt tou. Mwen menm antank anseyan, mwen menm antank ansenyan ki al nan klas, k al fè yon kou, se mwen k ap peye pou ka sa tou nan fòse timoun nan, nan fòse timoun nan aprann de nosyon ki ap itil li a laveni. E sa, cette question de Biden nan ki vini la, sa nou kapab konsidere l quelque part comme le flux migratoire des familles haïtiennes. Sa fè m di se yon flux migratoire, se paske nan fwaye a, lè bagay sa, lè imel la tonbe nan fwaye a, quelque part li poze yon divizyon, li koze yon divizyon nan fwaye a. Li vin fè yon divòs planifye. Egzakteman, se yon divòs planifye. Pafwa mèt la, ou konn nan ka ou marye avèk moun nan, ou konn nan ka ou marye avèk moun nan, epi li te gon ti mennaj li ki fil pou li. Ki fil pou li, ou menm nan kay la ou pa konnen. Sa sou fòm de. Wè, ou ta pral di pawòl? Wè, m ta pral di ke depi la, pa t gen relasyon. Se pa lè imel la vin tonbe a, oubyen lè moun nan vin fil lan ke ki vin, m ta ka di, sende relasyon an. Relasyon an pa t egziste, sof ke li te sou fòm. Wè, se ke m panse ke, bon, ann di ke wi, se kesyon Biden nan ki vin anpire bagay la. Se kesyon sa ki vin anpire l tou. Li vin mete limyè tou, wi. Bon, li vin mete limyè. Paske dèfwa ou panse ou nan yon relasyon, e poutan, ofon, pa gen anyen vrèman kòm. Men depi.